20 septanm 2023 sa, kote ke Leta ayisyen, atravè Lapolis Nasyonal Dayiti, paske se te machin lapolis, bakòp la se te 1 tirè 0 0 278, se bakòp Dèlma, ki te gen nèg avèk inifòm lapolis sou yo, ouvè zam sou mwen, swit avèk manifestasyon ke nou t ap fè 20 septanm 2023 pou nou te denonse Abinader, pou nou te denonse Ariel Henry k ale sou tribin Nasyonzini nan non pèp ayisyen, pou nou te di ke nou pa rekonèt sitwayen sa a ki prale nan non nou sou tribin Nasyonzini. Pou nou menm, se te Abinader dominiken, Ariel Henry dominiken ki te al nan Nasyonzini, pa t janm gen dirijan ayisyen ki t al reprezante nou nan Nasyonzini. Imajine w ke pou ke ou se yon sitwayen pezib, ou pa nan vòlè, ou pa nan kidnaping, epi rete w rete w wè ke nèg ouvè zam sou machin ou, pou ki rezon ouvè zam sou pou ki rezon? Sa vle di ke lapolis, nou t ap met dlo nan je fanmi m. Sa vle di ke Ariel Henry t ap bwè chanpay. Sa vle di ke Sorel Hyacinthe André Michel t ap bwè chanpay si tout fwa ke Bondye te bay nèg sa yo pouvwa pou te vide m atè. Kisa m gen avè n mesye? Jis m pran desizyon pou m batay kont yon sistèm. Jis m pran desizyon pou ke mwen di m p ap antre nan koripsyon, fòk peyi m chanje. M pa dakò pou ke mwen pran bato menm jan avèk anpil lòt kamarad, anpil lòt konfrè pou ke nou al pase mizè, pou nou al imilye nan peyi kay vwazen. Ebyen, ekip sa a t ap mete fen a lavi m, gras a nèg anlè a, jodi a m vivan, m devan nou pou m vin di yo ke batay la ap kontinye, nou p ap kanpe l. Mwen, Winde Bernard, p ap janm pè e nou p ap janm pè yo. Pou nou konprann sa k pase 20 jiyè a, fò nou ale le 7 septanm nan sa k te pase anlè Montana. Anndan Montana te gen yon altèkasyon ant pèp ayisyen e Sorel Hyacinthe. Bri kouri yo di se mwen Bernard ki bat Sorel Hyacinthe. Depi lè a, m ap sibi pèsekisyon sou pèsekisyon ke m te genyen deja. Nou pral wè André Michel fè tweet li kont mwen e nou pral wè Beauzile fè tweet li kont mwen pou menase lavi m e 12 jou aprè, se kadav mwen k t ap gen Dèlma 31 pandan nou t ap fè yon manifestasyon ki te gen 3 branch. Men serye, mesye dam, poukisa nou vle retire lavi m? E m ap tou denonse ipokrizi sa ki genyen nan klas politik lan, paske m konnen ke OPL ap defann valè, m konnen Clarens Renois ap defann valè, m konn Paul Denis, se de moun ki kwè nan prensip. Nou pa ka konnen ke nou gen yon kamarad, nou konn Bernard trè byen, nou tande genyen atak ki fèt sou mwen fizik, jiska prezan m pa di anyen. N ap tann se lè ke yo vide m atè. Lè sa nou pral di, a m te konn yon nèg ki rele Bernard Winer, nou pral di a m te konn yon gwo potorik gason, yon nèg ki konn batay, se te manm pati politik Inite. Men non, jodi a, fòk nou pran responsablite nou paske Bondye pa bay pouvwa avèk ènmi an pou vide m atè. Yo pa touye m, m an vi. Men se pou nou pran responsablite nou pou ke nou pale avèk tradisyonèl parèy nou yo, pou nou pale a Sorel Hyacinthe, pou nou pale avèk André Michel, pou nou pale avèk Bozi, pou nou pale avèk Ariel, pou nou di yo ke san nèg sa p ap koule menm jan a Netty, pou nou di yo ke san nèg sa p ap koule menm jan a Sandro nan peyi a, menm jan a Badou. Paske nou deside batay pou laverite, nou deside batay pou yon lòt peyi. N ap di ansanm avèk pouvwa, nou konnen ke manje nou vle manje mwen jodi a, Bernard Winer, manm Rezistans pou Ayiti, pòtpawòl Rezistans pou Ayiti a, se paske nou deside pote yon plent swit avèk somasyon ke nou fè a CSPN nan ki dakò pou bandi mete moun deyò lakay yo, ki dakò pou bandi touye moun nan Kanaran. Lefèt ke nou some CSPN nan, ebyen, yo gentan konprann ke plent nou pral pote a, piske yo gen kontwòl lajistis, lajistis p ap janm mete aksyon piblik an mouvman, yo gentan konnen ke se tribinal entènasyonal n ap sezi. Se sa k pwoblèm nan. Yo pè pou ke nou pa sezi tribinal entènasyonal kont pouvwa k la, kont Ariel Henry, kont moun k ap sipòte l yo. Ebyen, n ap di yo ke ou pa ka bare laverite, ou pa ka touye laverite, ou pa ka touye lajistis. N ap kontinye avèk chemen ke nou pran an, paske nou kwè se li ki jis. Nou ap rive kote pou nou rive a, pa gen moun k ap ede n, k ap enpeche n chanje peyi sa, n ap chanje l o peril de vi nou. Nou pa t touye n 20 jiyè, nou p ap touye n ankò, Bondye p ap ban n pouvwa, batay la ap kontinye, e pèp ayisyen, m di nou yon gwo mèsi, mèsi anpil laprès. Piske yo deja idantifye.